Hello, hello, hello guys! Mwen trè kontan ansanm avè w jodi an pou nou fè yon resipi. Jodi an nou va fè taco, ok? Nou konnen gen fish taco, gen shrimp taco, gen chicken taco, gen beef taco. Ebyen jodi an nou va fè de kalite nou menm, n ap fè sèlman avèk vyann poul lan epi avèk krevèt, ok? Pou kòmanse, men sa w ap bezwen. Mwen gen flour tortilla, ok? Se li menm ki base lan pou mete tout sa w pral mete anndan l ki pou ba w taco. Vwala. E answit nou genyen chicken breast. Li deja grill, epi li pa genyen skin, w ap wè li ekri skinless. Ok, li pa gen po, li pa gen zo, li pa gen bagay, li tou grill. Epi nou pral fè coleslaw. Men m tou deja gen chou mwen, mwen achte konsa ki tou prepare, li gen chou vè, chou wouj, epi li gen kawòt ladan li. Sa vle di m p ap pèdi tan ditou. Ok, epi nou gen yon taco seasoning mix. Nou pral mete nan vyann nan pou n fè vyann nan byen gou. Ooh, franchman. Epi nou genyen guacamole dip. Men guacamole an, m pral itilize sa pou m ka fè yon avocado crema. M ap mete plis zaboka ladan avèk sour cream, m ap mete sèl. Ooh, li pral vrèman bon paske w pa vle taco a pou li sèch nan men w. Epi nou genyen krevèt lan la ki deja fèt. Si w bezwen konnen kòman pou fè krevèt, ou ka toujou tcheke chanèl lan, w ap wè m gen videyo ki fèt sou krevèt. Nou gen sèl, nou gen pwav nwa, tout sa. E answit pou coleslaw a li menm, nou pral mete seasoning sa yo ladan. N ap mete mayonnaise, n ap mete mustard, ok. Franchman, li pral vrèman, vrèman bon, ok. Vrèman bon. Ou pral wè kòman sa pral fèt. Ooh, sa se yellow mustard, ok. E men chou an ki pou coleslaw, ok. Si ou ap fè anpil, ou vle achte chou yo separe pou prepare lakay ou, tankou lè w ap fè pikliz, vas-y. Men li pa nesesè paske se pa yon manje ou pral fè chak jou. Jodi an se madi, m deside, ou konprann, fè yon ti taco Tuesday. Epi vwala, m ap mete plis kawòt ladan. Ok, paske m renmen lè li vrèman, vrèman colorful. Lè li gen bèl ti koulè ki trè briyan. Kounye a n ap kòmanse seasoning li la, n ap mete sèl, n ap mete pwav, ok. Ou ka mete tout lòt seasoning ke ou vle pou ba l gou. Epi w ap mikse l, apre sa nou pral ajoute sòs nou. Sa m ap fè avan, m ap pran yon bòl, m ap fè sòs la, apre sa m pral vide sou li, ok. Pou m pa mete ni twòp, ni twò piti. Vwala, m mete mayonèz lan, apre sa mwen squeeze mustard lan ladan. Epi kounye a m ap mete yon cooking wine. Si w pa gen yon diven blan yo fè manje, ou ka mete nenpòt vinèg, ok. Vinèg blan oubyen apple cider vinegar, ou ka mete ladan li, ok. Apre sa, ajoute seasoning ke ou vle, goute l, w ap wè li vrèman gou. Apre sa, nou pral mikse l sou chou a la. Sa se yon poud zonyon, si w gen poud garlic, ou ki se poud lay, ok. Mete poud lay, vrèman, vrèman fè l gou. Ooh, lè m di sa, sòs la gentan byen bèl la. Kounye a nou pral mikse l la sou chou a, ka vin ba nou yon bon coleslaw. Vwala, nou prèske, prèske fini. Ok, sonje mwen di w, si w bezwen gade videyo kòman fè krevèt lan, ki se shrimp lan, e tcheke chanèl lan, m te fè l deja pandan m t ap fè chicken quesadilla. Ok, m t ap fè shrimp quesadilla. Ok, mwen gen yon videyo sou li, ou ka toujou tcheke chanèl la. E mwen fè spaghetti avèk shrimp tou nan chanèl lan. W ap toujou wè kòman m netwaye shrimp lan, ok? Al gade. Epi mwen gentan goute konsa la, mwen wè li vrèman bon, ok. Tankou si se konsa m t ap manje konsa, m t ap mete rezen sou li, tou sa, men li pa nesesè. Se sèlman pou taco a. Taco an pral gen zaboka sou li, tou sa. Sa se taco holder mwen ke mwen genyen, ok, pou m mete taco a byen chita, pou byen kanpe, ok. Ooh, lè m sa m pa ka rete tann. Pou vyann poul lan li menm, ou ka toujou achte breast chicken, ou prepare lakay ou, w ap wè nan chanèl lan dèfwa mwen fè sa, men se pa yon manje w fè chak jou, ou pa oblije ap prepare tout bagay sa yo, epi m pa pral fè anpil, ok. So, m tou achte sa yo ki deja tou prepare. Li frozen, so m pral kuit li, epi m ap mete, ou konprann, ti epis ayisyen mwen ladan li, ti poud zonyon, ti poud lay, ok, epi n ap mete taco seasoning mix lan ladan, n ap fè l byen gou, ok. Apre sa, nou prèske fini, nou pral kòmanse prepare la pou nou manje talè konsa. Pasyante! Si w poko abòne avèk chanèl lan, pa bliye fè sa, ok. Se Stephanie Menardi Kitchen. Si w ap gade m sou Facebook, al tcheke chanèl la sou YouTube, ban mwen love la. Stephanie Menardi Kitchen chaje videyo timoun. Pa neglije fè sa. Si w sou YouTube, pa bliye al follow mwen sou Facebook ki se Stephanie Menardi Kitchen. Jan w ap gade nan ekran an, jan li ekri la devan lan la, Stephanie Menardi Kitchen. Chaje bon videyo ki gen pou vini e chaje bon videyo ki la deja. Ou timoun, tout moun ki deja abòne yo, m ap remèsye nou patikilyèman. Mèsi, mèsi, mèsi. E nou vwala, nou pati. Mwen sot fè zaboka sòs lan, ok, sòs zaboka a, sorry ke telefòn nan pa t pran videyo a byen, men m ap esplike nou. M sèlman ajoute 2 zaboka epi mwen mete sour cream ladan, mwen mete lay, e answit mwen mete ji sitwon, ok. Ok, se li menm mwen mete. Tankou m pran sitwon an, ok, mwen prije l ladan. Apre sa, m mete ti sèl, ti pepper. Li vrèman fasil, men li vrèman gou. Ok, se sour cream ki se crème fraîche an fransè. Epi zaboka, e lay. Answit, w ap bezwen lòt ti seasoning ke ou vle. Ok, w ap mete l ladan, men vrèman bon lè fin ou blende tout bagay yo ansanm. Si w gen pèsi, ou ka mete pèsi ladan ni. La, ou ka mete pèsi e pa bliye mete ti asid ladan ki se ji sitwon, prije yon grenn sitwon ladan epi fè li byen gou epi blende li ansanm. Vrèman bon pou mete sou tako. Kounye a, sa se tortilla flour sa. Piske m pa nan restoran, m pa gen yon flat top, e mwen pran yon prelon, ok, m fè l cho, pa mete sou gwo dife, paske tortilla flour a pa pran tan pou li bon, se chofe ke ou bezwen chofe l, ok, pou l pran yon bon ti koulè, ok, se grese prelon an, pa mete grès, se pa fri w ap fri l. Sa fè mwen grese li, se paske m pa vle pou l kole ladan ni, ou wè, li pa gen lwil, li pa p neye nan lwil. Ok, ou chofe li, chak bò yo, apre sa ou mete l nan taco holder a. Byen kanpe, apre sa nou pral mete engredyan yo nan mitan l pou nou moute taco a. Sonje m di w ke ou ka fè taco a nenpòt vyann ki prefere w. Ou ka fè l avèk vyann pwason, men pran pwason ki pa gen zo yo. Ok, yo vann yo nan market, yo pa gen zo. Se pa somon non, e m kwè li rele sea bass. Ok, e answit, ou ka fè l avèk krevèt, ou ka fè l avèk vyann bèf, ok, ou ka fè l avèk vyann poul, men le plus souvent, tout moun se taco avèk vyann poul la ke yo renmen, ke nou rele chicken taco. Li vrèman, vrèman pi komen. Kounye a, sa se chicken nan sa m ap mete lè m fin fè tortilla flour, lè m fin toaste li. Ok, kounye a m mete chicken nan nan mitan l, sa vle di la m kòmanse ap moute taco a. W ap wè jan l byen chita la. Ok, kounye a, men coleslaw, m mete coleslaw, ok, sou chak, ok. Mwen ap dress li la, vrèman bèl. M ap mete coleslaw. Ou ka fè coleslaw nan fason ke ou vle, men mwen menm m te vle fè l nan fason sa, ok. Si se coleslaw sèlman w ap fè, w ap bezwen plis engredyan, gen moun ki mete rezen, gen moun ki mete yon ti sik wouj ladan, tout sa. So, men se pou taco an, e ke mwen fè li konsa. Ou wè la, taco an la, si w vle, ou ka menm mete fwomaj, ok? Ou ka mete cheese sou li, men m pa mete cheese, m sèlman fè avocado cream, ki se sòs zaboka, epi vwala, li gen sour cream, li gen zaboka, li gen sèl, pepper, parsley, lime juice, vrèman, vrèman bon. Men kòman taco a gentan bon la, bon, moun lakay mwen gentan pa ka ret tann. Yo gentan kòmanse manje, taco a vrèman bon. Wou, lè fini nou sot fè ji sitwon la, franchman, se vrèman amizan. Ok, nan yon jou madi konsa, nou fè yon Taco Tuesday. Ok, nou fè yon Mexican food. Lòt semèn, m ap fè burrito, ok? So, m pwomèt nou sa. Ok, m te kontan avè nou, pa bliye like videyo a, pa bliye pataje videyo a, pa bliye kite kòmantè pou mwen. M ap amize mwen la avèk fanmi mwen la, avèk taco, nou fè yon Taco Tuesday, ok. Vwala, li vrèman, vrèman bon. Ooh, kounya la m ap fè shrimp lan la. Ok, mwen menm se shrimp lan m pi renmen, paske m renmen krevèt menm. Ok, m renmen seafood. M se yon crazy about seafood. Ok, m mete ti coleslaw mwen ladan li. Sa se pou mwen sèlman, ok? Lòt yo moun lakay mwen gentan fin manje l. Wè mwen menm pa m nan la, m ap fè byen rapid. M ap mete zaboka epi m ap mete zaboka sòs lan sou li ankò. So, I'm crazy. Mèsi, m te kontan avè w. Mwen espere ke w renmen videyo sa, li vrèman amizan. N ap wè ankò pou yon lòt videyo. Bye bye! C'est très joli. Merci. Bye bye.